Ti Mòy, politik pa fèt san diplomasi, men yon diplomasi konstriktif. Wouyy fout! Ou kanpe an chalatan, an abolotyo. Ou pa vle kominote entènasyonal jan Ayiti ye la, kisa n fèt pou vin granmoun, nou toujou timoun y ap lonje men ba nou. Nou tankou bebe ki mal alete ki pa ka fè bèl titit. Etranje k ap voye dlo sou nou lè n ap sal kò n. Sou papye nou endepandan, nou pa pran ray pou n granmoun, nou toujou bebe n ap rale. San kanpe, san kanpe. Se moun k ap moutre n chemen bouch nou, tout sa n jwenn atè n ap pran l n ap fouye l nan bouch nou. Wouyy fout! Ayiti zansèt nou te dekolonize a, nou menm politisyen nou rekolonize l. Nou chita ap fè maji gridi nan politik, pa gen youn nan nou moun ka fè konfyans, son bann 6 ak 9. Bann nou tout se menm.